19 mil goud pa ka okipe fanmi, polisye yo mande ogmantasyon salè, lapolis se pou tout moun san patipri, polisye yo riske vi yo, yo gen dwa revandike dwa yo. Se divès pawòl nou te ka li nan pankat ajan PNH yo pandan tout dewoulman mach sa ki al fini devan direksyon jeneral PNH la nan Petyonvil. Avan menm pwotestatè yo rive nan espas la, nan rantre pou aksede ak batiman direksyon jeneral polis la, yon machin, yon gwoup polisye monte lagad. Kidonk, sou lòd, polisye bare polisye. Responsab komisarya Petyonvil la, Paul Ménard, sanble pa t dakò pou polisye pwotestatè yo travèse baraj la. Sa ki pa t rive fèt, ajan PNH yo franchi espas la, Paul Ménard move. Polisye pwotestatè yo te gen pou objektif lanse yon mesaj devan direksyon jeneral polis la pou di non ak fason y ap trete polisye epi fòk sendika PNH la kanpe. Polisye yo te mache ak konstitisyon yo pou li atik 35-2, 35-3 pou apiye demach yo a. 5-2, atik 35-3, li di, Leta garanti aux travailleurs l'égalité des conditions de travail et de salaire, quel que soit son sexe, ses croyances, ses opinions et son statut matrimonial. Nèg ap pedal vann nou devan makèt. Y ap poste nou devan makèt la pran kòb. Atik 35.3, la liberté syndicale est garantie. Tout travailleur des secteurs privé et public peut adhérer au syndicat de ses activités professionnelles pour la défense exclusive de ses intérêts de travail. Jodi a, nou menm polisye, nou menm polisye ki fè pati Polis Nasyonal Dayiti a, nou gen dwa, dwa imen. Lè yon polisye atake yon sivil, nou pran tout demach pou enspeksyon jeneral mèt avè nou revoke polisye a. Jodi a, nou bezwen dwa imen. Vin akonpanye nou la DG pou nou gen sendika pa nou. Mesaj la lanse, polisye yo pa t bliye mache ak foto kòlèg yo ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo, kole yo nan mi direksyon jeneral la, fason pa yo pou mande jistis pou polisye viktim yo. Pandan menm dewoulman mouvman sa ki demare Kafou Ayewopò, polisye yo klè sou sa, fòk yo gen sendika. 19 mil goud kòm salè, ti kat la se nan pil peripesi pou yo jwenn li, kou lavi ap ogmante, madanm ak pitit pou pran swen, ajan PNH yo finalman deside mare min yo pou di se twòp atò. Asirans rache pwèl sa a. Lè yon polisye malad jodi a lè w al lopital, yo di w depanse ak kòb nan pòch ou, apre y ap voye l anba pou yo remèt ou lajan. Sa pa asirans. Lè yon polisye viktim sou chan de travay, madanm ni, apre chèk li mouri an, yo koupe l. Ebyen, jodi a m gen 10 an nan lapolis, m ak viktim jodi a la, madanm mwen pral mande, l ap vin la pou yo kouche l. Pou l jwenn yon chèk, de chèk, kot asirans mwen an? Konprann pa byen. Men bousòl ou. Jodi a n kwè komite entènasyonal la akonpanye polisye yo. Men konstitisyon an. Règleman entèn PNH la, li pa odsi konstitisyon an. Atik 35-2, atik 35.3. Se polisye. Nou pa p revandike pou lavi yon polisye. N ap revandike pou lavi 1 ajan 1, ajan 2, ajan 3, ajan 4, enspektè, komisè tou. Dèke lè kòb la tonbe, se komisè an ki kenbe l. Y ap ban nou 250 goud, y ap ban nou 500 goud nan konvokasyon. Donk, nou menm nou se polisye, y ap trete nou an paran pòv. Nou di fòk sa chanje. Travay pou 20 mil goud, di m non Leta, se sa ki chèk la. Pil tan anndan w enstitisyon, franchman non m pa wè èd la. Nou pa nan voye ale, nou pa mande rete, n ap mande chanje kondisyon lavi nou, slogan polisye yo anpil. Selon enfòmasyon nou ka fè konfyans, pandan dewoulman mach sa a ki al bout devan DG PNH la, te gen lòd ki pase pou ajan CIMO kraze mach polisye yo, yon lòd ki pa egzekite. E selon menm sous sa a, gen plizyè ajan ki deja sou lis pou transfere akoz mouvman sa a. Antouka, ajan PNH yo sèmante yo p ap rete bra kwaze. Si anyen pa di sou revandikasyon yo pandan semèn sa a, y ap pase yon lòt vitès.